Onè respè tout moun, byenvini sou Découvrons Plus. Chanèl sa la pou l aprann ou epi ride w konprann anpil ti detay sou nou menm Ayisyen. N ap fè yon ti kout je tou tanzantan sou sa lasyans di. Ou menm ki fenk parèt, ki potko abòne w a chanèl la, n ap envite w fè sa. Nan videyo jodi a, nou pral eksplike w rezon ki fè Ayiti te deklare Lalmay lagè pandan Dezyèm Gè Mondyal la. La petite histoire rapòte, sa vle di bagay moun ta di bouch nan bouch, yo di deklarasyon gè sa a poko janm leve depi lè Ayiti te fè l la. Èske sa ta vle di nenpòt moman peyi Lalmay te kapab leve epi l anvayi Ayiti osnon li kòmanse lage misil sou li? Ebyen rete la, paske gen anpil koze Découvrons Plus pral kase nan zòrèy ou. Mèsi dèske w pasyante, ann al nan videyo a kounye a. Dezyèm Gè mondyal la kòmanse premye septanm 1939. Li fini 2 septanm 1945. Sa vle di, tire kout zam t ap chante nan lemond pandan 6 lane. Gen 2 gwoup peyi ki te patisipe nan gè sa a. Se te les pays de l'Axe ki te gen ladan peyi Lalmay ak yon rejim li te genyen ki rele Nazi, Itali ki te gen yon rejim ki rele Fasis epi Japon. Lòt kan an se te peyi alye yo ki te gen ladan l Lafrans, Wayòm Ini ak Larisi. Dezyèm Gè mondyal la ta pral deklannche akoz peyi ki te pèdi Premye Gè mondyal la te toujou gen yon rankin nan kè yo. Peyi ki te pèdi premye gè a se te Almay, Otrich, Ongri, Itali. Yo te rele tèt yo Trip Alyans. Peyi Trip Antant yo, ki se Lafrans, Larisi ak Wayòm Ini, se yo ki te pote laviktwa nan Premye Gè mondyal la. Ebyen peyi ki rele Trip Antant yo te egzije peyi ki fòme Trip Alyans yo, sila yo ki te pèdi premye gè a, pou yo peye yon dedomajman. M pa kache di w, ou pèdi lagè, w ap peye dedomajman ankò, bagay la pa t dous, te gen anpil wondonmon. Lòt bagay ankò, se paske peyi Trip Alyans yo te kòmanse ap anvayi lòt peyi san yo pa respekte okenn akò entènasyonal ki te siyen. Ann kontinye ak sijè pa nou an ki se eksplike w nan ki kontèks ak poukisa Ayiti te rive deklare Lalmay lagè. Dezyèm Gè mondyal la kòmanse aprè okipasyon amerikèn nan peyi Dayiti. Ameriken yo, ann di pito Yankee yo, Yankee yo se moun ki fèt nan peyi Etazini. Se konsa yo rele yo, menm jan nou menm ki fèt Ayiti, yo rele nou Ayisyen. Sa a se yon lòt koze, nou p ap rantre ladan l. Men sa m vle fè w konnen, nou se Ameriken tou, paske nou ap viv nan kontinan Amerik la. Ann kontinye. Peyi Etazini te kòmanse okipe Ayiti an 1915. Okipasyon sa a te pral bout jouk nan lane 1934. Ebyen nan epòk sa a, e menm aprè okipasyon an, prèske tout dirijan ayisyen te gen yon obeyisans anraje pou peyi Etazini. Tout sa Etazini vle, se kòmsi nou tou foure tèt nou ladan l. Se sa k fè, lè Etazini annik rantre nan gè a, se kòmsi Ayiti te gentan santi grenn li plen men l paske li ta pral foure tèt li tou. Kounye a, kesyon ou te kapab poze tèt ou, se kisa ki fè Etazini rantre nan gè sa a? Paske ou pa t tande l nan lis peyi dèzalye ak peyi de laks ou te tande ki t ap toke kòn yo ansanm nan Dezyèm Gè mondyal la. Ebyen Etazini pral rantre nan gè sa a apre atak ki pral fin fèt nan peyi l nan dat 7 desanm 1941. Alòske, gè a te gentan kòmanse depi an 1939. Men se kisa k lakoz li rantre nan gè a konsa? Nan dat 7 desanm 1741, peyi Japon te deside atake ak avyon de gè li yon pò nan peyi Etazini ki rele Pearl Harbor. Menm kote a, Etazini fache epi li deside mete tèt li bò kote peyi alye yo. Se nan konsa Etazini rantre nan gè a epi li tou deklare Japon lagè. Deklare Japon lagè, sa vle di ou tou deklare lagè ak peyi de laks yo, paske yo te mete tèt yo ansanm. Menm kote a, nan dat 8 desanm 1941, Prezidan Ayiti a ki se Élie Lescot mande Asanble Nasyonal la pèmisyon pou l deklare peyi Lalmay lagè. Se nan konsa Ayiti deklare Lalmay lagè nan dat 9 desanm 1941. Kidonk, se yon deklarasyon de gè ki tou pase pran Japon ak Itali tou, paske yo te mete tèt yo ansanm. Sa k bèl nan istwa Ayiti a, gouvènman Élie Lescot a te tèlman koube l anba lobedyans Etazini, Li ekri peyi Etazini pou l di l jan l regrèt zak lach sa a peyi Japon komèt lakay yo. Li menm fè Etazini konnen si li ta bezwen ranfò, zam, sòlda, Ayiti prè pou li ba li yo san kè kase. La Petite Histoire rakonte, Adolf Hitler ki te chèf deta peyi Lalmay nan epòk sa a te choke lè l wè Ayiti deklare l lagè. Lè l ap mande ki peyi ki Ayiti a, yo lonje dwèt montre l li sou kat ki gen tout peyi yo. Malgre sa, Hitler te toujou poko ka wè peyi ki Ayiti a, paske l te tèlman piti devan je l. Lè l resi wè peyi a, li souke tèt li, epi l deklare, Lè m fin genyen gè sa a, m ap pran ti peyi sa a pou m fè l tounen kote pou m gade cheval mwen yo. La Petite Histoire rapòte tou, Ayiti pa janm leve deklarasyon gè sa a. Sa ki ta vle di, nenpòt lè, si peyi Lalmay ta vle, li ta ka anvayi nou la, bonbade nou. Men, sa se pawòl ki di nan bouch, men se pa sa ki ekri pyès kote. Se sa k fè, yo rele mòd pawòl sa yo, la petite histoire. Ebyen, nan epòk sa a, Ayiti te pèsekite anpil Alman ak Italyen ki te ap viv nan peyi bò isit. Selon istoryen Jòj Michel, Ayiti te bay gwo bourad nan gè sa a, paske peyi a te enstale yon baz militè sou Mòl Sen Nikola. Baz militè sa a te tire anpil kout kanno sou bato alman ki t ap travèse Kanal du Vent an. Kanal sa a, se li menm ki separe Ayiti ak peyi Kiba. Nan menm epòk sa a, Ayiti te menm ouvè bwa l pou l akeyi Jwif yo t ap pèsekite nan peyi Lalmay. Men, n ap kite sijè sa a pou yon lòt videyo. Mèsi dèske w te pran ti chèz ba w pou gade Découvrons Plus sa a. N ap envite w kite yon like si w te apresye videyo a. Ou ka fè yon lòt jès ki pi enpòtan si w pataje videyo sa a ak yon zanmi w pou li konnen mòso listwa sa a. Pa bliye abòne w ak chanèl YouTube Découvrons Plus la, n ap kase randevou pou yon lòt videyo konsa nan mitan semèn nan.